Wi, egzakteman. Depi li pa, depi li, depi m pa gen pitit avè l, li pa ex mwen. E sèl pitit la ki kenbe ex. Paske ou pral toujou di, depi lè ou gen pitit ak moun, moun pral tou konnen, ah, ou te mennaj sa, ou te mari sa, ou te madanm sa. Oh, nèg la te konn plimen w e toujou ex? Kòman sa? Kiyès? Ay di lè w plimen a nèg la, ou tout, ou bliye bagay konsa? Oh, e ti lekòl la, m pa gen pitit avè l, m pa konnen l. Kòman sa? Oh, ale non papa. Hein? Depi, oh, m egzanp. Mwen menm avè w. Egzanp m avè w la, nou gen 3 zan nan plimen, plimen, plimen chak jou. Kite m pale, kite m pale. Kounye a aprè sa m pa ex mwen ankò? Non, non, e pa di plimen misye pale, misye pale di mennaj. Ou vin nan plimen a, plimen a, plimen. Mennaj e pa sèl plimen. Tande, non men tande, depi nèg la te avè w, l te konn kouche w, l te konn fè bagay avè w, ou li kite avè w, ex li ye pou nou la. Li pa ex mwen paske m pa gen pitit avè l. M pa janm konnen l. Depi lè l pase m pa konnen l. Kòman sa? M pa konnen l. Depi lè, depi si nou kite, si nou kite, egzanp, paske lanmou an fini, ok, nou ka rete ex, nou ka rete zanmi. Men depi se yon bagay ki mal ki pase, m pa konnen l non. Li mèt pase menm kote avè m, m pa konnen l non. Oh, mwen menm. Non, ou pa, pa, pa konnen. Egzanp. Ou di kon la. Ah, non, tande, tande. Ok. Non, m pa Egzanp, egzanp, ok, si m ta kite, ok, egzanp si nou kite. M ap pase la, w ap, m chita la, m ap pase la, ou wè m, w ap rele m? Sa de, poukisa m prale, m ap rele w? W ap gade, ah, gade Valiby, misye, misye ki te konn byen fann mwen an, w ap salye m? Gade. Eh, reponn mwen non. Ou p ap di m anyen? W ap nik pase w ale? W ap nik pase w ale konsa? Oh, kisa m pral di w la? M ka di w bonswa. Anyen ankò non. Kisa m pral di w la? Non, tande fanatik yo. Apa ou vle pou m kouri dèyè w? Ay, ay, Valiby, Jezi ki papa ki nan syèl. Kisa ou vle pou m fè? Oh, misye genlè fou mezanmi. Misye, li pa vin pou lapè jodi a. Non, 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 non. Ah. E, gen moun ki kite ex yo, Bruna. Gen moun ki kite avèk ex yo. Men sa depann. Yo toujou ba l respè. Egzakteman, si li te yon bon moun nan relasyon an. Si li te yon move moun ki mele m avè l. Li mèt pase, tankou m ka kache m pral wè nan lari, m ap vire nan lòt bwa pou m pa pile l. Gen moun ki konn kite ak ex yo, apre sa, apre yon ti tan, yo refè bagay ankò, ou pa konn sa? Avèk kisa? Avèk ex yo. Non, avèk konbyen tan? Apre konbyen tan? Ou di, kisa ou di la? Gen moun, m di w, gen moun ki konn gen ex yo, yo kite avè l. Apre sa, y ale, pa egzanp, nan otèl, yo pase moman ankò. Men yo pa ansanm ankò. Avèk konbyen tan? M pa konn konbyen tan, sa depan. Non, si moun ale paske li gen lanmou, li renmen l toujou. Men yo ka retounen ansanm, yo ka retounen ankò. Paske li gen lanmou, ou toujou gen lanmou. Depi lè ou kite avèk yon moun, men ou toujou nan wè moun nan, nan toujou ou menm ou pral bay moun nan lanmou, ou pral fè bagay ak moun nan, paske ou renmen l toujou. M pa konn poukisa nou kite. Non, mwen menm, si m te avè w, egzanp, si m te a yon moun m kite avè l. M pa retounen avè l non. M p ap janm tounen avè l ankò. Men m p ap lènmi l, m ap zanmi l, m ka zanmi l, m ka pale avè l, m ka salye l, li pa pwoblèm. Men kòmsi al fè, kòmsi antre nan relasyon avè w ankò, jamè bagay sa pa pou mwen ankò. Non, depi li te bon moun, m ka pale avè l, men depi li gen move moun, m pral pase, m pral pase, si m ka voye wòch sou li, m ka, m voye l wi. Poukisa? Oh, depi lè, mwen egzanp. E moun fou k tire wòch wi. Wi, e moun fou mwen ye, ou pa janm konnen. E pa fanm brezilyèn mwen ye, moun fou nou ye. Kite m di w yon bagay. Depi lè ou te nan relasyon avè m, poukisa ou gade m konsa? Tenten mesye. Li fè figi di, poukisa? E verite m ap pale, kite m pale. Oh, depi lè m te nan relasyon avè w, ou te bon moun nan relasyon an pou mwen, depi lè nou kite, yon egzanp, yon lè lanmou an fini. M ka pale avè w nenpòt kote, Hola, Valiby, bonswa, kòman w ye? Ok. Men depi ou te yon move moun nan relasyon an, m ka pase pou ou, m fè tankou ou se yon moun ki m pa janm rekonèt nan vi m. Egzanp, ok, egzanp, egzanp, si, egzanp, si w avè m, ou kite avè m, egzanp, ou kite avè m, men w ap pase yon kote ou wè m, men pandan w ap pase a w a mennaj ou, èske w ap rele m? E sa m di w, ou genlè pa konprann kreyòl. Non, non, sa non, ou genlè pa konprann kreyòl. Non, si w ap pase pou kò w, m di w si w ap pase a mennaj ou, èske w ap rele m? Non, e pa sa m di monchè. Non, m mande w menm. Non, e pa sa. Non, ou genlè pa konprann sa m di la. M di konsa, si w te yon bon moun nan relasyon an, m ka pale nòmal avè w devan nenpòt moun. Men si w te yon move moun, e sa m di. Si w te yon bon moun nan relasyon lè m te avè w, m ka pase nenpòt kote, lè nenpòt moun avèk mari m, avèk mennaj, nenpòt moun m ka pale avè w. Men depi lè w te yon move moun, ou pral pase m pral vire konsa pou mwen menm. Oh, sa tcheko la. Gade pwoblèm mesye. Ou genlè fou. Ah, m pa t ko konn sa nan ou non. Jodi a m konn sa. Oh.